Bon, poukisa w ap fè m sa, hein? M ap koze ansanm avè w, ou di m konsa, malere pa gen fanm. Ok, m pa gen pwoblèm. Ou fè m ba w 500 dola. Ok? Ou mande l, m ba ou l. Epi kounya la m ap tann repons nan men w, w ap vin di m konsa, o, sa poko kont. Kòman sa poko kont lan? Enben, sa e kòb enskripsyon l ye. E tou dabò, menm si sa e kòb enskripsyon l ta ye, m panse depi m gen kòb enskripsyon, m ka antre lekòl lan. Men poukisa si m bay depozit lan, epi ou di m i poko kont? Monchè, si w p ap renmen ansanm avè m, fè m konnen. Fè m konnen epi remèt mwen kòb mwen. E pa paske w wè m sanble egare an pou w ap fè m sa, oke? E pa paske w wè m sanble egare a pou w ap fè m sa. Ou pran 500 dola m, ou di w ap renmen ansanm avè m epi menm la, menm prèske sou 3 mwa, ou poko janm di m anyen. Epi w ap pase avè nèg ou nan figi m. M ba w jiska demen, ou pa remèt mwen kòb mwen, ou mèt kwè m. Ou menm ansanm avè nèg ou an tou mèt ret anndan an, paske m pa kwè nou youn ap ka pran lari. M ale avèti pa tiye kokobe.